pale, ekri, televize ak an liy. Nou menm nan òganizasyon sosyo-politik JIDA, nou prezan la a jodi an ki se 16 fevriye 2022 an, nan objektif pou nou alète opinyon piblik lan sou ansanm de dezòd nou konstate k ap fèt nan administrasyon piblik lan. Kote ke PVM Ariel Henry pran administrasyon piblik lan pou byen manman l ak papa l te mouri kite pou li. Kote ke se ti zanmi l, ti fanmi l, ti boubout li, li pran li nome nan tèt bwat yo, k ap gaspiye kòb pèp la. Pandansetan, te gen yon pakèt òganizasyon ki te siyen akò 11 septanm nan avèk PM Ariel Henry pou n te ba li yon sètèn lejitimite pou l te dirije peyi a. Men nou wè se pa sa l ap regle. Pa gen anyen ki te nan akò 11 septanm nan nou wè k ap fèt la a jounen jodi an. Pami sa ki te nan akò yo, nou te genyen ensekirite. Kesyon ensekirite a nou te pale l de li. Li te di wi, li pral travay sou sa depi l rive nan tèt primati an. Malerezman, anyen pa janm fèt jiskaprezan. Kote ke popilasyon an toujou rete nan prizon l anndan lakay li, li pa ka soti, li pa ka evakye, li pa ka evakye avèk okipasyon l. Dezyèm pwen ke nou te pale avèk PM Ariel Henry, se te kesyon grangou, lamizè popilasyon an. Popilasyon an nan mizè atwòs. Popilasyon an pa ka manje. Popilasyon an pa ka voye timoun li lekòl. Sa li inakseptab. Twazyèm bagay nou te pale ansanm avèk li, se kesyon masak, se kesyon pwosè masak yo. Kote anndan masak sa yo nou gen yon pakèt frè nou ak sè nou ki mouri e nou ta renmen konnen sa k te pase jou sa yo vre. Li te reponn nou, wi. Malerezman anyen poko janm fèt jiskaprezan. Lòt bagay ke m te pale avèk PM nan ankò se te kesyon pwosè Petwokaribe a. Ann dakò ansanm avèk mwen, si kòb Petwokaribe a pa t depanse mal, si pa t gen yon gwoup moun ki te vòlè kòb sa a, se si ke Ayiti pa t ap kote li ye jounen jodi an. Nan sans sa a, nou konsyan ke nou menm nan JIDA nou te siyen akò 11 septanm nan. Men lè n gade nou wè PL Ariel Henry se afè pa l l ap fè, li pran yon ti gwoup vakabon, yon ti gwoup gran manjè li mete bò kote l pou dechèpiye Leta a, nou menm nan JIDA nou demare sosis nou avèk akò 11 septanm nan. E nou voye yon mesaj klè bay PM Ariel Henry pou n di l ke nou pran nòt e nan jou ki gen pou l vin la yo, nou pral ba l yon repons politik sou beton an. Nou konnen tout manèv y ap fè, nou konnen tout bagay y ap anpeche popilasyon an pran lari. Men nan mizè popilasyon an ye la a, li twòp pou li, l ap rive yon moman l ap fini pa pran lari a. Nan sans sa a, donk, nou gen kòdonatè nou ki ansanm avèk nou la a, n ap lèse plas la avèk li, ki pral lanse yon manifestasyon nou genyen k ap fèt demen si Dye ve, ki se 17 fevriye 2022 a. Mèsi laprès. Sosyopolitik JIDA, nou te chita ak PM Ariel Henry, li te di nou konsa, l ap fè pwosè masak yo, l ap kòmanse pwosè Petwokaribe a, l ap kanpe vag kidnaping ak vag ensekirite a, l ap mete bandi yo kote ki rezève pou yo. Nan sans sa a, nou menm nan òganizasyon sosyopolitik JIDA, nou te mache nan lojik la. Nou te di l, si l pa respekte sa li di nou yo, n ap kanpe anfas li. Pi gwo aksyon PM Ariel Henry poze, nou wè l monte gaz, nou di non nou pa t gen kondisyon sa a avè l. Paske gen twòp kote pou y al ta chache lajan k ap gaspiye. Nou di wout PM Ariel Henry ap pran, se pa wout pèp li ye. Bagay ki pi dwòl la, PM Ariel Henry, nou pa konn sa l ap regle, l ap peye yon fim Etazini 23 mil dola pa mwa pou fè lòbiyis pou li. Pou fè kisa? Sa l ap regle? Pandan lekòl nasyonal yo pa gen ban, inivèsite yo nan menm pwoblèm sa tou. N ap di pèp la kale je l. Depi lè sa a, nou menm nan JIDA nou deklannche yon batay kont PM Ariel Henry. Lè n gade nèg ak fanm k ap fè politik isi, kijan y ap pase pèp la nan betiz. Kote yo moute nan primati a, y ap fè krèy. Y al di li setè n ap tann yo, li uitè n ap tann yo, li nevè n ap tann yo. Men ti kafe a pen an prepare la pou n manje. Pou sa pèp la te batay? Non, m pa kwè pou sa pèp la te batay. Pèp la te batay pou te gen yon chanjman total, kondisyon de vi l te chanje. Nan sans sa, n ap envite popilasyon an nan yon gwo manifestasyon k ap fèt jedi 17 fevriye 2022, k ap kòmanse sou Chandmas pou al fini devan PM Ariel Henry, pou n al di PM Ariel Henry li pa chèf ankò. Mèsi.